Bonjou, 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 bonjou. Maten an la, m nan moto veyikil. Mwen vin anrejistre yon machin mwen te achte. Kounye a liy nan long, li si tèlman long, men mwen menm, mwen oblije kanpe apa paske m te mete apwentman. Ok. Mwen poko vini pale. A 8 è 45 mwen gen apwentman nan, so dam nan t ap mande a kilè nou gen apwentman. Bon, mwen fini. Excuse me, excuse me. Wè li mwen gentan fini. Ooh, fredi a rèd. M genlè pito m te ret Florida wi. Men m gen pou m retounen travay, so m pa ka rete nèt. Bon, kounye a la m sot nan moto veyikil, kote pou anrejistre machin, lè w achte machin nouvo, oubyen tou pou kote pou fè lisans ou, e lòt bagay tou ki gen rapò avèk machin, lisans. M met apwentman maten an, nou pa t ka tande m byen paske m te gen mas la nan figi m. Liy nan te long, mwen menm se apwentman m te mete. Sa yo di m pa t fè anpil tan nan liy nan. Yo te jis pran mwen epi yo fè m antre. Kounye a la m fini, m pwale. Sa fè m pa t ka fè videyo nan anndan moto veyikil la paske yo pa dakò sa. E y ap chaje w yon kòb. Bon, mèsi pou nou tout ki te akonpanye mwen nan moto veyikil la. Sa vle di m pa t si tèlman santi fredi a paske nou te avè m. Sijesyon pou moun ki pral nan moto veyikil, li pi bon lè w mete apwentman. Lè w mete apwentman ou pa fè anpil tan nan liy, men fò w la 15 minit avan apwentman an. Ok? Lè fini tou, gen de bagay tou ou kapab fè online. So, e pa tout bagay ke w bezwen vin nan moto veyikil la pou pèdi tan, pou granmesi, pou fè 3 zè tan, 4 è de tan nan liy epi ou pa ka pase bagay, paske tout bagay chanje. Kote w antre, se pa la ou soti. Tout bagay diferan kounye a. Kounye a, depi w antre, ou lave men w anvan pou w resi jwenn yon moun. Menm sekirite, ou pa ka pale avè l. Konprann yo gen yon moun espesyal ki pou ede w. Mèsi ak nou tout pou ti vlog sa m te fè. Pale ankò si Bondye vle, so m ap fè yon ti videyo lè m sou Florida, ok?